Travay se libète. Men se pa tout imigran ki Etazini ki ka jwenn otorizasyon pou papye travay. Mwen se avoka Ruth Jean. Mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. Jodi a mwen vin pale avèk nou sou kesyon de kat travay e otorizasyon pou travay. Moun ki ka jwenn otorizasyon pou travay nan peyi Etazini, se moun ki gentan fin kalifye pou azil, moun ki gen estati refijye, moun ki gen estati U immigrant visa, moun ki gen yon aplikasyon pou rezidans, ajisteman de status, moun ki gen aplikasyon sa yo ke y ap tann pou yon desizyon, moun ki gen aplikasyon pou azil ke y ap tann pou yon desizyon, epi moun ki gen yon estati nan peyi a kote yo oblije mande pou otorizasyon pou yo ka travay nan peyi a. Tankou moun ki etidyan F1 visa, moun sa yo fòk yo mande pou travay nan peyi a pou yo ka gen otorizasyon nan peyi a. Moun ki pa bezwen otorizasyon nan peyi a, se moun ki antre avèk work visa, tankou moun ki gen O visa, P visa, lòt tip de visa kote yo otomatikman kalifye pou travay anndan peyi a. Epi tou, nou gentan konnen yon moun ki gen yon green card avèk moun ki citizen, ki gentan kalifye pou citizen, epi ki citizen pa bezwen kat travay pou yo travay nan peyi a. Si nou gen kesyon sou sa, oubyen lòt kesyon imigrasyon, si nou ta renmen konsilte avèk nou nan biwo a, ou ka rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.